yon nouvo ribrik pou nou ki rele Temwanyaj. Temwanyaj pa m. Temwanyaj pa w. Temwanyaj nou tout. Ka ba l fòs nan sa l ap travèse a. Bonjou, bonswa. Bonjou pou tout moun ke moman sa se e lajounen pou yo. E bonswa avèk tout moun tou. E moman sa m ap pale a la tou se sware li ye pou nou. E non mwen se Sè Mirlande Simon. E mwen remèsye Bondye anpil pou amou li, pou fidelite li anvè mwen. Bondye fè anpil bagay nan lavi mwen e mwen ta renmen temwaye grandè li e nan moman sa a. Kote kote Bondye fè nou gras e ke papa m te malad trè grav e li fè sik, li fè kolestewòl, epi li fè li gen tansyon osi, e tansyon li wo osi, e kote kote ke se taksi li fè, li ap viv a Jòjya epi li li te vin atake pa viris e kowona a. Epi mwen menm m ap viv an Florida, epi e lè li te di m ke li pa t pote li two byen, li an karantèn nan chanm li, e mwen te mande travay mwen chans e pou mwen te kapab ale wè li. Mwen te ale mwen te ale a Jòjya. Mwen te ale ede li. E Bondye nan amou li fè nou gras, li fè nou favè. Kote li te li te pè pou li te ale lopital. Men, e tonton m ki se ki se ki rele Yves Renesca, ki se gran frè li, te rele mwen, li te di mwen pou mwen priye ansanm avèk li nan telefòn. Epi mwen pa t fè tèt di, e mwen te vin mwen te priye ansanm avèk li vre, men li t ap di m ke li pa ka dòmi, li pa genyen somèy epi E nan moman an, epi tou, tonton m vin di m sa, epi tou mwen tou, e e rele li nan telefòn, mwen di, Papa, piske w di ke w pa ka, ou pa ka dòmi, m ap, m ap fè yon ti priyè ansanm avèk ou. Vrèman vre, mwen te priye ansanm avèk li. Epi, mwen te gentan gen prèske 2 semèn lòt bò a, a Jòjya. Kounye a la, li, li potko deside pou li te ale, pou li te ale lopital. Kounye a, pandansetan, lè mwen fin priye avèk li nan samdi an, epi tou nan dimanch vè 4, vè 4 è di maten yo konsa, e li rele nou nan telefòn, li di ke li vle ale lopital. Epi, vrèman vre, Bondye fè li te kapab kondwi machin li pou li te ale. E mari m te la ansanm avèk mwen tou, li te vin, li te vin wè nou. Epi nou te swiv li e pou nou te ale lopital la. Vrèman vre, li te rive lopital la epi tou yo te kenbe l lopital la. E Bondye nan amou li te fè li pa fè tan karyè yo lopital la. E malgre se pa t on moman ki te bon, se pa t on moman ki te dous non, paske bagay yo, e li pa t, li te gentan rive nan moman ke li pa t ka pran souf byen, li pa t ka respire. pou kont li nòmal, e sa te gentan rive depi lakay, men e Bondye nan amou l te vin pran desizyon, te fè l vin pran desizyon pou kont li, pou li te kapab ale lopital la. Lè l te rive lopital la, epitou yo te pran swen li, yo te mete l nan oksijèn, tout bagay sa yo. Li pa t ka nan pale anpil, lè li ap pale, li te gentan ap esoufle, paske li pa t ka respire pou kont li, li pa t ka respire trè byen. Men Bondye nan amou li te fè l gras. Li pandan li te nan oksijèn, epitou yo t ap ba l lòt bagay ki pou ta ede li avèk non sèlman sik lan, non sèlman kolestewòl, epi viris lan tou. Nou konnen ke pa gen maladi pou li, pa gen, ekskize, pa gen medikaman pou viris lan, men nou konnen ke gen anpil bagay natirèl ke anpil moun ap di, tout bagay sa yo m te gentan fè yo pou li pandan ke mwen te rive lòt bò a. Kounya la, men lè l vin rive lopital la, yo vin ba li lòt bagay ki pou ta ede li, e antibyotik ki pou ta ede li. E Bondye nan amou li pa t kite l fè anpil twòp tan lopital la. Bondye te pwoteje li, li pa t kite l pase pa lamò, li te pran swen li, paske lè n te rive a Jòjya, lè nou te wè li, e li pa t byen, li pa t byen ditou, ditou, ditou. Men Bondye nan amou li te fè l gras, li te fè li favè, li te fè yon nonb de tan an lopital la. Apre sa, yo te vin voye l lakay li. Men pandan yo te vin voye l lakay li, li fè 2 jou. Sou dezyèm jou an, mwen menm menm ki te lakay lan, piske mwen te aprann ke li gen pou li retounen lakay li, mwen t al netwaye chanm li an, kote li te ye nan karantèn nan. Kounye a la, pandan m netwaye chanm nan, mwen te mete tout bagay ki sou mwen ki pou pwoteje mwen kont viris lan. Kounye a la, e lè m vin mete tout bagay sou mwen, mwen sitèlman te pran tan nan chanm nan pou mwen ta clean, netwaye, retire tout bagay de mete deyò pou mwen te kapab mete chanm nan lib, epi tou, tout pwodui ke mwen te sèvi yo tou, yo tout tou te vin fè ke mwen genyen, mwen te vin gripe. Pandan mwen te vin gripe, mwen te vin gen yon tous. E tous lan te vrèman, vrèman fò sou mwen, ki pa t vle kanpe. Tout sa m te pran, li pa t vle kanpe. Kounye a la, pandan sela, li menm li vin vini. Lè l vin vini lakay, lè pa m vin vini lakay lan, kounye a la, nan dezyèm jou li vini an, li mennen m pou mwen ale e fè tès pou kowona. Kounye a la, lè nou rive lopital lan pou n al fè tès lan, nan emergency an pou n al fè tès lan, li menm tou, li te pèdi tout medikaman pou sik li. Yo di pou li wè doktè an, fòk li, pou yo ba l lòt medikaman, fòk li ta konsilte. E kounye a la, li di pa gen pwoblèm, li ap konsilte. E pandan li ap konsilte, oksijèn li te vrèman ba. Oksijèn li te vrèman ba, kounye a la, pandan li menm li ap konsilte, mwen menm mwen yon lòt bò, m ap konsilte pou m kapab fè pou tès kowona. Epi tou li menm li yon bò, epi tou se rele yo vin rele m ke yo di m ke oksijèn li vrèman ba, se rele y ap rele anbilans ki pou al pran li, ki pou vin pran l. Epi pandan yo di y ap rele pou anbilans vin pran l, men li pa t vle ale. Li pa t vle ale paske li te di ke li santi li byen. Men nan degre oksijèn ki te nan kò li te desann nan, e te vrèman se te yon ka d'emèjènsi, fòk li te ale lopital ankò. Kounye a la, anbilans te vin pran li, li ale a lopital, mwen menm mwen rete pou m fin fè tès lan pou kowona a. Vrèman vre, mwen fin fè tès lan, yo fè radyografi pou mwen, tout bagay, e yo preskri m medikaman pou tout pou tous lan, epi apre sa, mwen vin retounen, mwen kondwi pou mwen tounen lakay. If God be for me, who can be against me? If God is with me, whom shall I fear? Amen. If no one knows me, still his heart adores me. I am safe, I am loved, Amen. I am healed. Amen. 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 If God be for me, Hey. who can be against me? If God is with me, whom shall I fear? If no one knows me, still his heart adores me. Gloire à Dieu. I am safe, I am loved, I am healed. Amen, amen, amen. Rive lakay epi pandan sware mwen gen youn nan ti frè m yo, pitit papa mwen ki fè anemi falsifòm nan menm sware an, epi kriz lan pran l, maladi e doulè a pran li nan rèl do l. Epi tou pandan li pran li nan rèl do li, epi li pa ka respire, li pa ka bagay. Epi tou mwen mande manman l kisa pou m fè, èske pou m rele, èske pou mwen rele 911 oubyen ke ou vle ke mwen kondwi l mennen l lopital la. Men lopital la pa t two two lwen nou, li te yon 12 minit avèk nou konsa. E efektivman, manman te di mwen m mèt kondwi, m pa rele bezwen rele 911. E efektiv, Bondye fè m te vin kondwi, mwen mennen li lopital la. Lè nou rive lopital la nan emèjènsi, epi tou yo pran li, yo konsilte li, yo mete l kouche, epi tou yo ba l medikaman pou doulè a. Epi yo vin fè, yo vin fè, yo vin mennen li, yo vin ban mwen li vè, m pa sonje egzakteman a ki lè yo te vin ban mwen li, pou paske doulè a te vin kalme pou nou te retounen lakay. Epi pandan nou rive lakay, epi tou tout bagay te oke. Dan landemen, vè lè 5 è di maten ankò, doulè a vin repran l ankò. Kounya la mwen retounen ankò avèk li lopital. Tout pandan m ap fè bagay sa, m ap nan emergency avèk ti frè m nan, epi tou papa m tou li menm li lopital. Pandan m pa janm, nou gen fon fason ke nou pa janm di papa m anyen. Kounya la, nan dandemen lè m fin mennen l nan emergency ankò, yo ba l medikaman pou doulè a ankò, anemi falsifòm nan. E kounya la, lè li fini, lè yo fin ba l medikaman ankò, kounya la li vini, nou vin lakay ankò. Men dan landemen, nou vin al wè espesyalis li ansanm avèk li, doktè li. Kounya la, lè nou rive, nou al wè doktè an, epi tou yo vin tou kenbe li pou yo ka gen kontwòl doulè a. Efektivman, yo te vin kenbe li, li fè 6 jou lopital. Fè 6 jou lopital, epi yo te fè tès kowona pou li, tès lan te pozitif osi. Non sèlman tès lan te pozitif pou li, epi tou, li te avèk yon gran doulè. Men Bondye nan amou l, avèk doktè yo, yo te ba l medikaman, yo te kalme, doulè a te vin kalme. Epi tou, mwen te vin retounen lakay mwen, yo kenbe l. Apre sa, papa m menm lopital osi. Kounya la, mwen pa janm di, mwen pa di papa m anyen. Nou pa di papa m anyen, tou senpleman, n ap priye. E m ap mande priyè pou tout moun ede nou priye, epi tou, papa m lopital, ti frè m nan lopital. Men Bondye nan amou li, e li fè nou gras, E li fè papa m vini lakay li. Nan, ti frè m nan etènye lopital nan jodi, dan landemen papa m vin lakay li. Lè papa m vini, kounye a la nou pa ka, nou, Bondye fè, Bondye fè pou li, pou nou, nou, paske nou potko, paske l potko vrèman, vrèman nan bon nòmal ni, nou te toujou poko vle di l si li, si, si e, e ti pitit lan lopital. Si ti pitit li an lopital. Kounye a la a, n ap jere sa. E efektivman, Bondye fè nou te kapab kenbe sa konsa jiskaske nou te kapab vin di l sa aprè lè yo vin egzeyate timoun nan aprè 6 jou. Epi, Bondye fè te gen 7, te gen 5 timoun nan kay la, plis madan papa m nan, plis mwen menm, plis 2 pitit mwen yo, mari m te oblije mennen ban mwen pou li menm pou l te ka retounen nan Florida pou l vin degaje l, pou l vin travay. Bondye fè pou nou, e viris kowona a pase nan kay la. Li sèlman te touche papa m avèk ti frè m nan, avèk ti frè m nan ki te fè anemi falsifòm nan. Men apre sa, nou tout nou lòt yo nou t al fè nou t al fè egzamen an, pa gen nou youn nan nou menm ki te genyen l. Nou tout te negatif. Sèl madan papa m nan ki pa t vle al fè l, men si l te genyen l, li t ap kontamine nou tout lòt yo ki nan kay la, paske si li te genyen li, nou konnen se yon viris ki vrèman kontajye, si l te genyen l, nou t ap genyen l osi. M al fè tès, m al nan emergency room avèk tout timoun yo, yo tout nèt negatif, yo tout nèt negatif. M pa t ale avèk 2 pa m yo, poukisa paske lòt timoun yo se avèk yo li ap jwe, m di si m fè pou yo 3, pou yo 4 lòt la, yo negatif, e m konnen o non de Jezi de Nazarèt, 2 pa m yo non plis yo p ap genyen l. Ke mwen menm mwen te gentan al fè l, piske se te mwen menm ki te an kontak dirèk prèske, ki t ap ede papa m vrèman fizikman, ki t ap ede l, mwen te gentan al fè tès pa m nan an premye. Pandan ti frè m nan lopital, yo rele mwen, yo di m pa m nan negatif. Mwen mwen te remèsye Bondye e m ap kontinye remèsye Bondye pou sa. E li te pwoteje nou tout nan kay la, kote mari m osi, li te fè plizyè vwayaj a Jòjya, li te vin wè nou, Bondye pa t kite l nonplis pran maladi an. E nou youn nou lòt nou pa t genyen l, se te sèl papa m ki te genyen l avèk youn nan ti frè m yo ki gen sante yo ki frajil. Sante papa m frajil, sante Sante ti frè m nan frajil akoz li fè azma epi li fè anemi falsifòm nan. Se sa ki fè ke e e se sa ki fè ke e yo 2 a te atake viris lan e paske sante yo te yon ti jan pi frajil. E nou menm se pa sa sèlman, se gras Bondye, se gras Bondye paske nou tout nou t ap fwote ansanm. E ti frè m nan t ap jwe avèk nou, t ap jwe avèk lòt timoun yo, li t ap sikile avèk nou nan kay la. Men Bondye nan amou li te pwoteje nou nan mezon an. Li te pwoteje nou malgre difikilte, malgre pwoblèm, malgre monte desann lopital yo. Men Bondye te kanpe ansanm avèk nou. Li pa t kite nou tout nan mezon an te pran maladi an. Li te pwoteje nou. Se sa k fè mwen, mwen rann glwa a Bondye. Mwen rann glwa a Bondye e Jewova Rafa, li menm ki konnen tout bagay, li menm ki gen solisyon pou pwoblèm yo, li menm ki genyen gerizon pou malad yo. E nou menm k ap soufri avèk kowonaviris sa, e nou menm ki gen ki gen yon maladi kèlkonk ki nan kò nou, nou konnen, mete lafwa nou nan Bondye Toupwisan, paske se li menm sèl ki kapab delivre nou, se li menm sèl ki kapab geri nou. Nou di Bondye mèsi e nou pap janm sispann di l mèsi paske l fè nou gras, li fè nou favè, li mete papa m an vi ankò, paske nan eta l te ye an, se Bondye sèl ki te kapab mete l deyò. E ti frè m nan osi, li te rive nan yon moman souf li te fin koupe. Souf li te fin koupe lè m te kouri avèk li ale lopital. Men Bondye nan amou l te fè nou gras lan, li remèsye nou, mwen remèsye Bondye enfiniman pou amou li, pou fidelite l e pou gerizon li te fè pou nou e pou ti frè m nan, pou papa m de virus kowona sa. Mwen remèsye Bondye e Bondye beni nou. Bondye beni nou. Se te temwayaj kè mwen pou mwen te kapab, mwen te vle temwaye grandè Bondye, pou mwen te kapab fè nou konnen gen yon Bondye nan syèl la ki gen kontwòl virus sa. Se vre lasyans pa ka di anyen pou le moman, men Bondye nan syèl la, li gen pouvwa, li gen pouvwa, li gen pouvwa, e li gen kontwòl virus lan, e li gen kontwòl tout vye maladi yo. Nou lage nou nan men Bondye, mete espwa nou nan li, e nou konnen se li menm sèl ki ka delivre nou, se li menm sèl ki ka pwoteje nou. Ke Bondye beni nou. Amèn. Senyè, ou merite tout glwa. Pèsonn pa ka adore w nan plas mwen. Lè mwen gade tout sa ou fè pou mwen. Yes, Lord. Pèsonn pa ka adore w nan plas mwen. Jesus, Jesus, Senyè, ou merite tout glwa. Pèsonn pa ka adore w nan plas mwen. Ouh. Lè mwen gade tout sa ou fè pou mwen, pèsonn pa ka adore w nan plas mwen. Men adorasyon mwen, tout adorasyon mwen. Resevwa adorasyon mwen, tout adorasyon mwen. Men adorasyon mwen, tout.